sa. Apre de jodi a, wè kontinye chanjman sa, tou bwè l. E wè si son fanm ou gen, m ap fè w konprann sa. Wè si son fanm ou gen, pou fyèl mwen pou ta pase pou ta gen fanm sa. E m pa ba w manti, m ap pran fre fre dwèt mwen nan lanfè pou m fè tout sa w fè a. Sa w pran? Men madanm, m prèske pèdi w, chouchou. Serye la? Se tèlman yo move m. Anfen. Sega gen madanm, li pa wè nan kiyès pou l wè, nan mwen. Kounye a, men gade jan w bèl la, gade vire. Kounye a nan gwosè bouda sa. Kounye a nan mwen pou ta abite. Mesye. Mwen manje tout sa l gen, epi m lage pye m. Bebe. Anfòm. M vin la pou m ka fè yon ti pale avè w. Kisa w vle pale? Semèn nan m ap swiv ou m wè m pa konprann. Se dènye tan la m wè tanperaman w chanje. Bon, mwen pa chanje non, sa k pase? Prèske se tout bagay yo se sou do m yo repoze nan kay la. Se pa sa non, pa gen anyen non. San, pou mwen menm ki madanm ou. Wi, sa ka rive. M nan kay la. Ou pa gade m si m chen, si m kretyen. Kouman w vle m gade w ankò? Ki jan de moun ou ye? Tout bagay se mwen menm? Menm si bagay la rive kont ou menm, se mwen menm ki pote tò a? Sa pa anyen menm, so. Ou oblije konsa? Kisa w vle menm? Jan de bagay sa yo, m pa alèz. M pa fè, li pa fè m byen, li pa mande m byen nan kay la. Imajine w mwen menm ansanm avè w nou kouche sou kabann, w ap ban m do. Ki jan de bagay sa? Defwa m fatige tou wi. Defwa w fatige, ki jan de djòb w ap fè ke ou ka fatige pou madanm ou? E ou pa konn fatige ou menm? Menm si m ta fatige, sa pa vle di pou m pa ka ba w swen, pou m pa ka pran swen w kòm jan pou m ta pran swen mari m. Ou konn pale anpil tande. Kòman twòp pale anpil? Ki bagay sa? Ki mòd relasyon sa? Èske se ti relasyon nou ap mache? Ou pale anpil nan zòrèy mwen twòp menn. Tout jounen ou pale anpil, ou pale anpil menn. Èske w panse m te ka vle fè pale anpil la? Si w jere sa, jere sa! Ou pale anpil nan tèt mwen twòp. Èske se bezwen w pa bezwen m ankò? M pa konnen. Mon Dye. Sa vle di, relasyon depi l pran dezan, nou tounen frè ak sè? M pa konnen. E wè m ap di w sa, apre de jodi a, wè kontinye chanjman sa, tou bwè l. E wè si son fanm ou gen, m ap fè w konprann sa. Wè si son fanm ou gen, pou fyèl mwen pou ta pase pou ta gen fanm sa. E m pa ba w manti, m ap pran fre fre dwèt mwen nan lanfè pou m fè tout sa w fè a. Sa w pran? Hey. Ah, mwen anfòm, mwen grasya Dye konnen nou la nan sèvi. Mwen m pa tande menm non. M la, m poze. Sa k pase? Kòman dosye w menm ansanm avèk mesye a ye? Ah. Pa bon menm. Sa k pase? Pwoblèm misye ap bay pitit. Se dènye tan m pa konprann li menm. Bagay yo chanje w konn tande. Chanje, chanje konplètman. Èske w santi an reyalite misye gon moun sou ou vrèman? Bon, jan l prale la, jan aksyon ap komèt mwen la, ou panse se kòmsi se yon bagay m fè l, se pa yon bagay l ap chèche yon eskiz paske l gen lòt moun li deyò l ap kreye? Brèf, Madirèn, ban m di w, ou konnen an reyalite, relasyon an m pa ka rantre twò fon ladan l. Se pa pou di ke se lage m vle lage w, se pa pou di ke se yon bagay ke m pa renmen kèlkonk epi m jis di sa. Men kesyon m ta renmen poze w, di m kisa w ta renmen m fè pou ou menm nan ka sa e m tou prè pou m fè l pou ou. Oh, mesi cheri. Dat m ba ou. Kòman w ye chouchou? Anfòm, m la bon pou. Ah, dat nou pa wè. Wi, dat nou pa wè, nou gen lontan nou pa bay zen. E la m ta koze avè w. Wi, dat nou pa wè, nou gen lontan nou pa bay zen. M tèlman gen zen pou ou. Oh, di m non, kòman ou ye ak mawozo a? Eh, ban m di w, aktivite. Sega gen madanm, li pa wè nan kiyès pou l wè, nan mwen. Kounye a, men gade jan w bèl la, gade vire. Kounye a nan men gwosè bouda sa. Kounye a nan mwen pou sa abite. mesye. Mwen manje tout sa gen, epi m lage pye m. Manje grenn Pou li l al panse m pral ret ansanm avè l la. Kounye a l ta wè bèl fanm sa la, l ta wè l ta merite bèl fanm sa la. Gade vire fanm nan, gade tounen fanm nan, gade bèl dach fanm nan, l ta wè l. Kote l Black G tande? Kite l pa ret ak madanm li m tande l genyen an. Se sa l gen yo m bezwen, mwen m pa bezwen Black G mwen menm. Wi, fin fè l ba w tout ti byen yo nèt, lè fini kale ti tèt li byen kale epi ba l vag li. Kounye a m ta pral ret ak Black G. Li tou lèd deja. Kote m pral ak Black G? Black G, kòm tou, li wè m, li di l renmen m bay sa. O, m renmen ansanm avè l paske l gen kòb kounye a la mwen menm. Kote m ta pral avè nèg sa? Epi pou li al panse m ap fou pou li la, m damou wi. Genlè l pa konn ou non. Li genlè kale sa. Li genlè la, li genlè la. Gen la, Solo men. M pa wè m pa tande non men. Monchè, pandan m ap pase a la m wè w la m di ban m tou pase kote w men. Sa w gen a demwazèl la menm? Ti fanm ou te prezante m nan. A mwen manzè nan tout jounen pale anpil lap pale anpil men. M pa kwè sa w di a non a, paske rezon ki fè m di m pa kwè sa w di a, kadremann sistèm ni pa pwouve m sa menm. Gon bagay ou dwe konnen, depi w konnen yon fanm renmen w l ap sansib pou ou, l ap pale anpil pou ou. Men lè m wè lòtrefwa l wè m la, l ap pale ansanm avè m, esplike yon seri de bagay e ki pa pote l byen, e fason l ap pale ansanm avè m nan se kòmsi se yon moun e ta sanble w gen yon lòt moun sou li. E m konn se, m konnen kiyès ou ye, w ap mete m a. Èske w gen yon lòt moun vre? Bon, m p ap ba w manti frè m, gon ti fanm la m renmen anpil wi menn. Ti fanm sa pran tèt mwen anpil wi menn. Ti fanm tèlman renmen anpil menn, m pa konnen menn. Ou serye ak sa w di a menn? Non. Bon yon bagay ou dwe konnen menn. Ant renmen ret renmen. Paske mwen menm se, menm lè nou pa twò gen yon alyans ak 100 pou 100, men nèg pa m depi nou alèz fò m ka pran yon konsèy pou ou menn. E fason m wè demwazèl la ap pale m de ou l renmen w anpil. Li renmen w anpil menn. Paske ou konnen dejan vi sa yo pa bèl. Paske e gen sa isi, gen sa lotbò, gen sa devan, gen sa dèyè. Pa met nan tèt ou se yon bon vi l ye vrèman. Paske wè toutotan w stab tèt ou epi ou chwazi yon moun pou w fè vi w se yon lòt bagay. Ou chwazi yon moun pou w fè yon eksperyans, pou w bati yon fanmi se yon lòt bagay. Yo demwazèl la renmen w anpil menn. Fason l ap pale ansanm avè m menn, e sikatris la vrèman fò anpil menn. Yo m pap twò kenbe w menn paske m gen kote pou m ale menn, m te bezwen wè ansanm avè w m te ka di w sa. M swete w rejere bagay yo menn, repanse bagay yo paske demwazèl la renmen w anpil, m ka eseye konprann ou gen yon ti fanm ki pran tèt ou e tou nouvo toujou pi dous. Men pa bliye sa e ti fanm mizè w menn, jan w konn ap esplike m de li, jan l ap pale m de ou tou, m espere w repanse bagay yo menn. Ou tande sa m di w la menn. Ay ti dam nan renmen w fò w ka jere sa. Ah sa manzè ap fè la menm, manzè tout jounen koute moun ba m konsèy menm. Pou le moman la e ti manzè k nan sans mwen, e ti fanm sa m renmen anpil menm. M ap jere manzè a wi. Anfòm cheri. Kòman m tande rele m pa ka jwenn li? Kout telefòn sa ye? Telefòn nan te la men m pa wè pwoblèm nan elektrisite menm. Ah bon, apre sa ou anfòm? M anfòm wi boo. Antouka, lè ou manje, ok? Mèsi. Oh, se pase jodi a te soti? Mwen pa t soti, men ou konnen mwen pa ka mache sal, mwen oblije mwen. Ah bon? Men kote bagay la ou ta ap achte pou mwen? Cheri, m ap panse pou nou epi, paske m gen kòb k ap vini, kòb la gen depi l vini kanmenm m ap vini. Piga se lòt fanm ou bay kòb la non. Cheri, pa di sa non, ou konnen m renmen w anpil men. Antouka, chouchou m te tèlman anvi wè w wi. Mwen menm tou cheri. Men madanm ou prèske pèdi wi chouchou. Ou serye la Li te tèlman renmen m. Anfen. Se vre. Antouka chouchou m pa bezwen di w. Kòm ou te di m kite l, m ap pran l. M ap panse sou sa cheri. Dakò. Ou konnen m pa ka ret deyò anpil. Fòk m ale. Ou pa rete? Dakò cheri. Fanm lan bèl anpil wi man. Fanm lan pran tèt mwen wi. Waw. Se pa paske m pa anvi bliye l non. M anvi bliye l. Men ban m yon rezon ki ka fè m bliye l. Fè m wè yon faz ki ka fè m bliye l. Ou anvi fè w wè rezon an? Èske ou santi, pa rapò de sa ke ou sot ladann nan la, èske ou santi ou ka viv pou kò w nan moman la? Èske ou panse m ka al soude yon lòt dezyèm nèg dèyè sa m sot pran an la? Èske ou met nan tèt ou premye kou se kou? Toujou se konsa. Pa di sa, pa di sa. An reyalite ou pa ka viv pou kò w. E nan sitiyasyon ke ou ye a la, e si w se yon moun k ap viv pou kò w nan moman sa ka menm rann ou fou. E panse sa p ap janm sispann e sot nan tèt ou. M vle w konnen sa. Èske lespri misye pa toujou ap domine w, ap ba w pwoblèm? Domine? Si se pou domine, li te domine m, men se avan. Men depi lè m fin pran desizyon kòmsi pou m renonse a tout bagay, m pa kwè li nan panse m. Ok, ban m di w yon bagay. Èske w konnen pafwa ou konn ap goumen pou reyisi avèk yon relasyon epi gen yon moun k ap goumen pou l bat pou gen youn nan moun sa ki nan relasyon an k ap soufri dèyè relasyon sa? M konn sa, men sa w vle di pa la? Bon, si w konn sa, se youn nan bagay ki ta sipoze ba w fòs wi. Pa bliye avan ke misye te renmen ansanm avè w, se pa, e pa, e li, li, li se, li pa t premye moun ki t ap koze ansanm avè w, pami tout moun ki te konn ap betize w. Malgre se li menm ki te gen chans gen yon nan vi l, men pa bliye moun ki te toujou renmen w oubyen sa k te konn ap kourtize w oubyen sa k te renmen w ki pa t janm rapwoche w, ki te toujou gen yon santiman nan kè l pou ou, toujou still renmen w. Pafwa moun nan konn tèlman renmen w, moun nan konn tèlman renmen w, l ap priye Bondye kilè yon relasyon konsa ka kraze pou l wè si l te ka gen moun nan. Vin dwat o bi, paske m santi wout la twò kwochi. Bon, e ou vle yon reyalite? Ki reyalite? Èske si toutfwa ke ou viv reyalite sa tou, ou p ap pran l mal? Non, sensèman, m oblije serye ansanm avèk sa m di a. Èske ou konnen, oubyen èske ou aprann ke ou aprann. Pa di m se renmen w renmen m. Non. M pa renmen w, m pa kwè m t ap janm repete w mo konsa. E m pa kwè l t ap yon bagay ki t ap janm fasil. E? Men kè m p ap janm sispann bat pou ou. Renmen w lan m pran l pou yon bagay ki jwèt, yon bagay ki griyen dan. M pran renmen se yon jwèt timoun, jwèt griyen dan. Men lòske se kè k ap pale, se yon lòt bagay. Èske w konprann sa w sot di a? M vle fè w konnen si se mwen ki t ap fè chwa pou kè m, m t ap chwazi moun mwen pi pito. Men byenke se kè m k ap fè chwa, li chwazi moun li pi pito. E si w wè jounen jodi a se ou menm dirèkteman l chwazi, e li oblije fè bouch mwen ap bat, men an reyalite se pa mwen k ap pale. Se sa k anndan m nan k ap pale. M vle fè w konnen m vle w anpil. Sensèman. M p ap rete non. Fò m ale. M espere w konprann e panse sa. Dakò? Dakò. Mèsi. An reyalite, li gen rezon wi. Èske m pa ka bay kè m yon lòt dezyèm chans? Ta sanble l pran tèt mwen tout bon wi.